Check, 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 check. Bonswa, bonjou tout moun. Sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Nou konnen nou sou platfòm pa nou an ki se Kabrèt News. N ap prezante nou yon nouvèl epizòd nan emisyon Viva. Epi ou konnen m pa pou kont mwen tou, m ap prezante nou Mistè Price. Jodi a la nou pral an chalè. Sa k ap fèt Mistè Price? Yow, yow, JLJ, poze, poze. N ap di bonswa tout moun, tout fanatik, alò, bonswa, bonjou, tout moun. E sa pral depann de kilè w ap tande emisyon an. E jan w di l la, JLJ, nou la pou n pase yon bon ti tan e pou n pote enfòmasyon pou tout moun. Nou la pou analiz e jan w sot di a. Nou kontan nan estidyo a. Check, check. Jodi a la nou konnen gon bagay k ap fè layin nan tout mond lan. Yo, sa se fyète ayisyen an. Jodi a la nou pral pale de albòm Wendyy a. De albòm Wendyy a, tou kou. N ap analize kèk, menm si nou p ap ka analize tout mizik yo, n ap analize kèk bagay ladan l, n ap prezante albòm nan nòmal, epi tou n ap eseye dekòtike sa n ka dekòtike pou jodi a. Paske m panse albòm nan gen plis pou n pale de li. E nou nan estidyo a la, nou an chalè. E m panse fanatik Kabrèt News yo, epi Viva, nou p ap bliye travay nou an, se abòne, pataje, epi pou travay la ka rive pi lwen, konsa n ap ankouraje travay la. Nou konprann? N ap pran yon kout poz, apre sa, n ap tounen pou analiz. Baw! Ok, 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 nou retounen aprè poz la, e pou emisyon pa w la ki se Viva, e nou konnen platfòm nan deja se Kabrèt News. Pa bliye al abòne, pataje ankò yon fwa. E monchè Mistè Price, kijan w wè sòti albòm Wendyy a? E paske e chinwa yo anraje, foumi yo se toupatou, epi yo, albòm yo bon, tout bagay yo bon nèt, epi yo anraje. Kijan w wè albòm nan? Sa k pase? Monchè, pou m byen di w, man, pou m byen di w, mwen menm, m jwenn mizik pa m nan sou albòm nan. M jwenn mizik pa m nan sou albòm nan. E lè m ap byen analize tout albòm, pase m pran san m pou m tande albòm nan, man. M pran san m pou m tande albòm nan. M pa gon mizik kòmsi m wè kòmsi ki pa merite albòm nan. Ou wè sa m di w la? M wè chwa tèks yo bèl. Se, sof ke yon sèl bagay ke m pa t atann sou albòm nan, se nevyèm mizik lan ki se sa k pote tit albòm nan, ki se 3. M pa t atann, m te atann se yon mizik m t ap jwenn nòmal. Men kòm ou konn atis la toujou ap vin a nouvo bagay. E li toujou ap inove. So, m te oblije admèt li. E, men apre sa, pou m byen di w, man, se yon bèl albòm. Se yon bèl albòm, m panse fanatik yo merite sa. E pou love Wendyy ap jwenn nan, m panse l merite sa tou. Paske w ap gade chif yo la. Chif yo la, albòm nan bay chif li. E se yon fyète m panse ni pou Wendyy, ni pou chinwa yo. E pou ni, bon m ka di tout Ayisyen an jeneral. Rezon se paske rap kreyòl, jan m toujou di, pa t janm gen gou sa. Jodi a, si n gon rapè k ap fè fyète tout lòt rapè ayisyen, se kanpe pou n kanpe dèyè l, se pa kraze pou n kraze l. E mwen menm, m satisfè de albòm nan, se yon bèl, yon trè trè bèl albòm. E espesyalman mizik ki rele Mèsi avèk Ansy Derose an. Se yon mizik ke m ka di mwen menm, m te jwenn yon mizik konsa deja nan men yon atis wi, men pa t pou fanatik li l te fè l. Se te Ken FS, mizik misye te fè pou Jimmy. Jimmy, wi, wi, m raple m, m raple. Yeah. Mizik sa se prèske menm bagay, men sof ke Wendyy fè l diferan, paske se pou fanatik. E Wendyy, jan l di nan mizik la, e fanatik toujou la, sipòte. E m raple m gon chinwa m t ap tande yon lè ki te di, albòm nan ap soti, li mèt se yon spòt Wendyy fè sou albòm nan, l ap tande l, l ap pataje l, l ap achte l. Sa e pou moutre w dimansyon love la, ou wè sa m di w la, dimansyon adiksyon an. So, JLJ mwen menm, pou m brèf, pou m brèf nan sa m ap di an, se yon trè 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 bèl albòm, e m satisfè de albòm nan, e m wè feedback yo trè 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 pozitif pou Wendyy tou, paske travay la fèt. E sa wi, m pa konnen sa w panse ou menm, apre na plis analize tèks pa tèks, ou wè sa m di w? Anfèt, ban m di w, mwen menm Mistè Price, e m tande albòm nan. M tande albòm nan. Men, pandan m tande albòm nan tou, m santi m gen plis bagay pou m di toujou paske m poko, fòk m tande l, fòk m retande l. Pa kont, m gen leson m gentan tire sou li. Premyeman, albòm nan respekte tèt li, jan m te di l deja nan yon emisyon semèn pase, e m panse Wendyy tounen nan li menm. Wendyy tounen nan li menm. Paske albòm nan, se ansyen vèsyon Wendyy a, ay di jan Wendyy t ap parèt la. Ou konprann? E sa k fè misye se yon nèg ki trè estrateji tou. Ou wè 2 pwojè avan yo, 2 pwojè avan yo, li te fè an sòt ke li pa t prezante Wendyy abityèl la. Ou konprann? Li te prezante yon lòt vèsyon, yon lòt bagay, li te montre moun yon lòt bagay. Men nan albòm nan, m p ap ba w manti, sa se vrè, vrè Wendyy a. M panse se li tout chinwa yo t ap tann. E premyeman, m panse albòm nan respekte tèt li. Albòm nan respekte tèt li, se yon bèl albòm. Epi tou, sa Wendyy fè ki byen nan albòm nan tou, se lefè ke moun ki featuring yo, li ba yo espas kote pou yo layite kò yo. Ou konprann? Sitou moun ki pa o non yo. Kiyès nou ka di ki o non? Ann di lè n pran Danola avèk Telo, epi Ansy Derose. Apre sa, lòt atis la tou, l jwenn kote pou li, It's Woolly. It's Woolly jwenn kote pou l layite kò l. Se kòmsi Wendyy fè an sòt ke li di, ok, m ap ba yo yon push, menm si mizik sa se pou mwen li ye, ban m ba yo kote pou yo layite kò yo, pou yo fè sa yo vle nan mizik la. Ou wè l fè l pou Danola, ou wè l fè l pou It's Woolly. Se tou. Epi tou, w ap wè nan pochèt albòm nan, li pa mete Wendyy feat Telo non, li mete Wendyy Telo. Pa bliye, Telo fè pati de labèl TMG an. TMG a. Sa di misye moutre tou ankò yon fwa, lè l ap bay yon, lè l ap bay lamen, li bay lamen an byen pou moun yo ka parèt, paske li menm li gentan fè non l deja, menm si l kontinye ap mennen mouvman an pi lwen. Ou konprann? But, e konsa, o pwendvi prezantasyon, e konsa m wè albòm nan. E apre sa, kisa ankò m gen dwa di de albòm nan? M panse sou tout platfòm ki gen pou wè pou vann mizik yo, m panse Wendyy ap fè chemen l. Wendyy vrèman ap fè chemen l. E albòm nan, chinwa yo vrèman sipòte, vrèman achte albòm nan, vrèman konsome. Paske lè w al gade, si w ap fè totalizasyon e views sou YouTube, wi, sou YouTube sèlman, m panse nan moman pandan m ap pale avè w la la, fòk Wendyy atenn 3 milyon views, wi, de manyè jeneral, pou tout mizik yo, wi. Ou konprann? Sa vle di e pou m moutre w, e misye se youn nan nèg ki fè m vin kwè gen Ayisyen lwayal avèk atis yo tou. Ou konprann? Sa vle di, chinwa yo ankò yon fwa, bravo, bravo, nou moutre nou ka sipòte atis nou, e m vrèman renmen sa k ap fèt la. Ok. E pou m ale pou mizik, m panse, Mister Vice, sa w panse de Konseye a, Konseye, premye track sou albòm nan, sa w panse menm? Monchè, jan m ap di w la menn, albòm nan se yon trè trè bèl albòm. Tout mizik yo prèske egal. Lè m di w egal nan sans de pwodiksyon. E tankou lè w pran yon mizik tankou Konseye, se yon mizik tankou w ap, Wendyy ap eseye pase fristrasyon l ladan l. Lè m di w pase fristrasyon, tankou ou jwenn mizik la, se yon mizik kote misye ap di w, sa l ap di yo, se pa yon, pa gon fòk pou aksepte yo. Men ofon, ou fini pa wè misye vle redwi pou l di w. Se vrèman yon konsèy. Men, yeah, se vrèman, egzakteman, egzakteman. Paske anpil bèl vè nan mizik lan, anpil bèl vè ke moun ka sèvi, moun ka itilize kòm konsèy vre men. Wi men. Sètèn fwa, sou rezo a, ou konn jwenn gen de moun k ap ba moun konsèy, ou finalman, ou gen enpresyon moun sa yo se moun ki bezwen konsèy yo, wi men. Misye gon pawòl li di nan mizik sa m tèlman renmen men, kot misye di, sètèn fwa, ou konn sou bon chemen an, epi w ap chache, w ap chache, w ap chache ansèy. Wi, epi, wi, pou m fè swit a sa w di a, epi, sou menm pawòl sa, m renmen pawòl sa di, kote w ap chache yon grenn pandan w ap eseye plizyè. Yeah. Ou konprann? Monchè, pawòl, mizik sa, mizik Konseye a, m panse se yon bèl, trè, trè, trè bèl tèks. Se yon trè bèl tèks, kote ki, e pa fo rim ki ladan l. Se pa paske yon nèg ap chache rim, epi l ap poze vè, poze vè. M pa panse sa. Li pa kouri dèyè rim, se jis, se yon reyalite li jis poze, li jis ekri tèks la, li mete l, li mete l kòm reyalite, e pa kont, sa k ap vini yo, yo vini san redi. Yo wè yo reyèl. Lè w ap tande, ou tande se yon bagay ki reyèl. Paske sa misye ap eksplike nan mizik yo, nan mizik sa, sitou, se bagay moun ap viv chak jou. Menm si se pa mwen menm, menm si se pa ou menm, menm si se pa ta li. Bon, anfèt, nou tout jwenn ladan l. Ou konprann? Menm si pa total, nou tout jwenn ladan. Yeah, yeah, yeah. Esansyèl, man. M panse misye mete tout li menm, tout, bon, m pa pral di tout misye, men m ka di, e se pa yon bagay bouyi vide, se pa yon bagay konsa, konsa, Wendyy poze sanl li bay tout fanatik li yon albòm. E mizik Konsiya se yon trè, trè, trè bèl tèks. E mwen menm, m pa twò ekspè an, kòmsi, an mizik pou m ta pale de Kote ritmik. Yeah, kote, yeah, nan pwen sa. E, men apa de sa, m ka di se yon trè bèl tèks, yon trè bèl tèks, yon trè bèl mizik, trè bèl mizik. Trè bèl tèks, trè bèl tèks, wi. Mwen, m panse tankou se track ki ta sanse prefere m jiskaprezan, wi, pandan m ap pale avè w la la. Mwen menm, men, m pa pral ba w manti. Ay di, anfèt ke jan m di w la, m poko tande. Dabitid, pou m rejwenn mwen nan yon albòm, fò m nwaye ladan l. Tankou tande, retande, tande, retande, tande, retande, ay jiskaske m ap rejwenn mwen menm. Men jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la la, se Konsiya k vrèman rive sou mwen. Yeah, mwen menm, men, m gon mizik ki rele Mèsi Ansy Derose an. Dayè, lè w pran mizik Mèsi a pou kont li, te yon trè, trè bèl mizik, vin rann Wendyy, sa Wendyy ajoute kòm touch pa l sou mizik la, se yon bagay fenomenal, ke m panse ki se prefere m, Mèsi a se prefere m, se prefere m. Mwen renmen fason Wendyy bay fanatik li love la, man. Misye onèt avèk fanatik li. E li bay fanatik li okazyon tou pou defann yo. Lè m di w kòmsi pou fè djòlè pou li, pou sa. E nèg yo merite sa, fanatik chinwa merite sa tou, man. Mwen menm, jan m ap di a, epi gon mak m fè nan albòm nan tou, man. On nèg gen dwa pa twò wè sa. M ap fè mak Wendyy, bon, jan n ta ka di a, sa e traka menm. Ou jwenn Wendyy choute sou prèske tout mizik yo, wi, man. Wendyy choute sou prèske tout mizik yo. E sètèn fwa ou konnen, nèg la p ap endekse pou l site, li p ap endekse egzakteman, men ou tou konnen depi tèl pwen frape, tèl pwen frape, ou konn a kiyès, konn a kiyès, Alèz, alèz. Misye frape yo fò. Misye vrèman frape yo fò. Pandan w ap pale de frape a, nou prale sou men li a. Dezyèm track la ki se ki Telo. Wi, Telo. E m panse se la moun yo pral jwenn anpil frap. Anpil frap. Ou konprann? De moun ki te di l pa t gou nan djòl. Ou konprann? Wi, wi, wi. Ay di, m panse misye frape, misye misye frape, m panse misye frape yo fò sou mizik sa a, wi. Misye di e nòmal pou l pa delisye. Paske e pa kabwèt li ye. Ou konnen. Sa e pou kolonèl, sa e pou kolonèl. Sa e pou kolonèl. Gen lòt nèg ki jwenn ladan li, men li plis sanble a kolonèl. Li pou Baky, paske Baky te pataje menm avi ak kolonèl tou. Ou konprann? Alò, depi se nèg li pa t gou nan bouch. Wi, li pa t gou nan bouch. Sa vle di nèg sa yo, sa jwenn, menm si l pa site non nèg yo, nèg yo jwenn sa dirèk. Nèg yo jwenn sa dirèk. Men gon pakèt pwen sou mizik sa, gon pakèt bagay, gon pakèt frap, wi. Wi, yon pakèt frap. Tankou Telo, Telo gon bagay li di, nèg yo reve atis plis ke atis yo, plis ke atis yo a. Wi. Tankou, m pa raple m fraz la egzakteman non, men misye vle fè konprann tankou nèg yo panse yo plis atis ke atis pa yo a. Enben, nan menm track sa Wendyy di konsa, y ap oze konpare m avèk yon moun n ap bay èd. Ou konprann? Sa e Baky, wi. Lò, ban m ba w egzanp. Ban m ba w egzanp. Tankou lè misye di, lè, pran egzanp, tout moun te konn istwa Baky, lè Baky t ap nan, te yon konsè, e pa t konsè, te yon pwogram. Yon pwogram, te yon senp pwogram, kot Baky t ap onore Wendyy, t ap di Wendyy se yon jèn ki ede l, ki sesi, se lòt bò. Epi, aprè yon kèk tan, nou vin konnen kijan nèg yo, tout istwa yo vin ye. E lè Wendyy di, lè Telo di, nèg yo panse yo plis atis ke atis yo a. M panse sa, nèg yo sa, espesyalman se. Non, nèg yo jwenn frap, wi, e sa k fè men li a, wi. Li di, men li. Gon ti bagay, gon remak m fè nan men li a tou. Poukisa misye pa mete featuring men Telo, se Wendyy Telo l mete sou albòm nan? M sot di sa talè a deja, e misye bay moun ki feat sou albòm li yo, e kote pou yo layite. Paske mizik sa, Non, misye pa mete feat, misye pa mete feat. Li pa mete feat, men m ka eseye wè rezon an. Ou konnen li fè pati de labèl la deja. Epi tou, m panse mizik sa, lè mizik yo fèt konsa, yo pa mete feat, m panse Telo ka sot sou yon pwojè, epi li mete mizik la sou li tou. Ou konprann? Epi tou, Telo ka poste l tou. Li pa gon mèt, sa vle di se mizik yo fè a yo de. Sa vle di se kòmsi se yon èd. Ou konprann? Se yon èd. Epi, m panse mizik sa se yon bèl mizik, trè bèl mizik. Nou jwenn traka ladan l, e traka, misye trakase nèg yo anpil nan mizik sa vre, vrè traka. Epi n ap pati pou twazyèm. Yo, tit sa menn, li enterese m. Eksepsyon. Ou konprann? M te toujou, depi lè, depi avan albòm nan m te wè sa, m te toujou di kèt. E gen tit Gen tit ki vrèman make m. Tankou Eksepsyon. E nou prale pou konsèp mizik sa. Mizik sa, sa m renmen ladan l, se kote misye ap eksplike yon moun ki gon èks. Ni kit fanm, kit gason, men ou konnen e gason li ye, de fanm l ap pale. Ban m di w. Gen èks moun nan genyen, ofon, nou pa konn sa k separe yo non, men l p ap janm bliye èks sa. Ou konprann? E sa k fè non nan bagay la ki rezime tout mizik la, kote misye di konsa, e gen èks ou wè ou tonbe sou li, ou tonbe sou li, depi w al fè, depi w al fè zen a moun nan antanke mennaj moun nan, antanke mari moun nan, w ap, yo, w ap tonbe. Relasyon w avèk moun nan ap kraze paske gon èks li toujou di w, ou pa ka manyen èks sa. Sa vle di pe enpòt kote l rive, wi, èks sa make l. Menm si l kite, men depi nenpòt lè, nenpòt lè, nenpòt jan, depi l bezwen l, depi l ka vin kote l, l ap jwenn li. Ou konprann? Men ou menm ou pa ka bay pwoblèm pou sa. Sa vle di se sa misye ap eseye eksplike nan mizik la. M panse sijè sa yo se trè bèl sijè, sa se yon trè bèl sijè li ye. Ou konprann? M pa prale kote lirik pou m pa ale twò lwen ladan l non, men m eseye ale nan konsepsyon an mwen, m pa konn kisa w panse sou de Yeah, enben jan w di a, sof ke ti bagay m wè Wendyy fè anndan tèks lan, se Wendyy, m santi Wendyy ap pale avèk Chichi nan tèks lan tou. E petèt ke ki gendwa pa fin twò klè. Ki gendwa pa fin twò klè. E m pa konnen, lè m ap byen tande tèks la, se vre Wendyy ap montre e tout, e pa tout fwa èks lan li move. Lè m di li move kòmsi jan nèg sosyete a souvan pran l, sou 80, sou 100, sou 100 jèn, si w mande yo èske yo ta renmen tounen ak èks yo, èske èks yo se te yon bon moun, w ap jwenn yon 90, 95, yo p ap pale byen. So, mwen menm, m ap gade sou lòt ang m wè tèks lan, m wè kòmsi se Wendyy k ap eseye ramne Chichi an sans ke pou l moutre li te la, la l pa la pa yon mal. La l pa la pa yon mal e l pa gade manzè, li pa kenbe manzè mal nan tèt li tou. Alò se sou pwen sa mwen, se lòt ang sa. Apa de sa misye relate nan mizik, nan lirik li yo, mwen menm se lòt ang sa m al konprann. Ou wè sa m di w la, sa gen dwa toujou se lespri m ki fè m defo paske m te konnen yo te gen yon avanti deja. E ou wè sa m di w? Wi, petèt sa. Gen pati ki pa devwale nan, ki bon, ki se pa devwale, ki pa twò klè. Ki pa twò klè nan mizik la, sa w di a m rive jwenn ou ladan l. Ou konprann? Sa vle di, lè, dèfwa nèg la konn fè mizik, li gon yon mesaj li voye ki pa twò klè. Sa vle di moun ki, kòm ou menm ou gen zòrèy mizik, se ou menm jan avè m tou, e m potko dekouvri sa w di a non, men e pandan w di sa m fè remak la vre, paske m raple m, kèt, m pa raple m sa misye di nan mizik la non ki, m ap ra, kòmsi. Ou konprann sa m di w la, misye te di yon pati nan mizik la ki fè m konprann sa w di a. Plizyè bagay ladan l mwen menm m estime, paske sètèn fwa ou konn ap tande atis la konn kòde dèfwa. Li konn kòde, lè m di l kòde kòmsi sa l ap di egzakteman olye chèche yon lòt fason pou l di l. Ou wè sa m di w lan? E so si w pa t kontan konn istwa atis lan, ou p ap prete atansyon a sa, w ap sèlman panse sa w tande a se sa, poutan e pa janm vre, ou wè sa m di w? Brèf, nou n ap janbe sou katriyèm mizik la. Toujou pale, fè rantre sòti, brèf. E nou panse se yon trè bèl mizik, epi se tou. Epi nou prale pou katriyèm mizik la ki se Pla Konplè feat Danola. Sa w panse? Mwen menm, jan m te panse tèks la, jan m te panse a toujou ladan l tou wi. Paske Pla Konplè a yon nèg ka tande l an sans ke Danola konble oubyen Wendyy konble. Men li pa sèlman sa, li gen Pla Konplè nan sans. Li pa seksyalize l. Yeah, men li gen sans li tou wi. Li gen sans lan tou. Li pa seksyalize l totalman, li pale de tout. Men an gwo mwen m te gentan panse Pla Konplè a se t ap yon bagay kòmsi an sans jan lari a pran konn sa k pla konplè. Wi, seksyalize, m panse seksyalize. Men lè m fini pa reyalize misye fè yon trè bèl, trè bèl travay sou album, sou mizik sa. Paske sa w al panse a se pa sa misye fè. Ou wè sa m di w la? Menm si li ladann tou, men se pa li de manyè jeneral misye fè. M panse se byen. Men sa k vin bay tèks la yon lòt anplè. Yeah, m panse se trè, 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 trè byen. Epi Danola k fè yon trè bèl travay sou mizik sa. Se a felisite. Sof ke mwen menm ti pwoblèm m gen a Danola ki vin, ki gen dwa yon avantaj pou Wendyy tou. Petèt lè w etranje, si albòm sa se dezyèm albòm ki plis vann sou iTunes Ozetazini, e pou nan moman n ap pale la desann a twazyèm, e petèt gen lòt etranje ki gen dwa fè sou, fè kòmsi te, fè kòmsi, ki gen dwa kòmsi akoz al chèche konnen, nan chèche konnen y al tande, nan wè yo y ap chèche konnen, y al tande albòm nan petèt. Sa yon bèl vizibilite pou atis la tou. Wi, m panse Danola, anglè a ka itil. Anglè a ka itil, E men jan m di an, wè sa m di w lan. Men Danola yon bèl atis, yon sipè atis. Manzè fè yon trè bèl travay tou. Manzè gen yon bèl vokal. Yon trè bèl travay, se yon bèl mizik. Se yon bèl mizik. Wendy ba manzè kote pou l ouvri kò l tou. Enben sa Wendy fè sou albòm nan menm. Ou konprann? Ay di li pa ale an mèt mizik kòmsi pou l montre l kouvri tout atis. Li sèlman li konnen, li konn pral deja, epi l bay atis la yon kote pou l layite. Ou konprann? M panse sa se yon bèl bagay. E answit n ap pati pou solo. Ah solo sa papa m wè gen anpil moun m wè k ap, m pa konn si se bon kriye m pa konnen tou. Sitou pou Tiktok la, challenge. Anpil moun ap kriye sou Tiktok. Li touche yon pakèt moun wi. Men se nan mizik sa menm misye ap eseye eksplike w lyen l te gen a nèg yo menn. Lyen l te gen a nèg jan lari ap pale a epi si l chwazi ret konsa si moun k ap vin nan vil la wè misye yon jan etranj e pou l pa twò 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 desi wè sa m di w la. Paske gen de kou yon nèg fin pran nan lavi vre papa, ou pap, li pap, li pap kouri lage kò l konsa konsa non menn. So m panse misye se yon bèl tèks solo a ye, kote misye ap eksplike fristrasyon l, e rezon ki fè l ta ka vin jan l ye a. Eksperyans li a moun tou, sa vle di li oblije, tankou twòp, li te bay twòp li menm. Lè w bay twòp ou menm, epi w viktim, ou vin mefye w. M panse se konsa l ye, ou vin mefye w paske ou bay, lè, kòmsi lè w nan yon relasyon, kit li amikal, kit li santimantal, kit li familyal, ou kòmsi w ap bay tout ou menm. Ou santi nan ou menm kòmsi moun sa yo se tout ou. Ou fè tout sakrifis vre, gen de bagay ou blo, ou blo pou jere moun yo, pou fè kè moun yo kontan, epi yon ti bagay senp, epi moun nan pral trayi w pou yon ti bagay senp, ou pa t ap menm imajine. Ou konprann? Kèk ane de sla, yo ta di w, ou ta di entèl ap fè tèl bagay, ou t ap plede pou moun nan, ou te ka menm rale manchèt, rale tout bagay. Epi ofinal, li fè yon, li fè, li trayi w pou yon bagay ki pi mal, ki pi ba ke sa. M panse la, yo, fè moun konfyans lan p ap fasil pou ou menm. Fè moun konfyans lan p ap fasil pou ou paske, yo, lè sa k fè misye di, m panse s on bèl tèks, s on bèl, epi misye eseye chante. Wi, li gon flo chantan sou mizik la. Ou konprann? Wi, yon flo chantan, yon flo chantan. Sa vle di li, ki pa pwoblèm. E m panse s on lòt kad, sa k montre polivalans li tou. Ou konprann? Polivalans li tou. Epi, m panse s on bèl tèks. S on bagay ki nòmal. Ou menm sa w panse de li menm, sa k pase? Yeah, jan m di w la, jan m di w la, DJLG, mwen menm, e, yeah, solo m wè s on bèl mizik. E se yon kote atis la mete tout li menm, petèt lè w tande mizik sa tou w ap wè se fistrasyon 100%. Tankou s on nèg ki sibi, ki pran yon chòk, epi aprè yon nonb tan de silans, li chwazi devwale kèk bagay petèt li vin estime li ki chanje nan li, ke moun ka pa renmen, epi li tou pwofite eksplike sa. Se sa m wè wi menn. S on bèl tèks e petèt si yon moun te sibi menm, alò prèske menm pakou sa yo, lè w ap tande tèks sa, gen dwa travèse w ki fè dlo koule nan je w. E se sa m panse, s on bèl tèks, e jan tèks sa rele solo a, misye pa kite sijè a, li byen debat li, e se sa, s on bèl tèks. E kounye a n al pati pou CEO, nou konnen track sa te sòti deja, e li te anonse albòm nan, m panse li te gentan fè sa l fè a deja. E albòm nan rele 3, epi an 9 jou, an 9 jou, an 9 jou l fè 3 milyon views sou YouTube, e m panse se kèlke choz. M panse l pase, bon m pa ka di l pase de prezantasyon non, jiskaprezan l an rotasyon toujou. M panse nou te pase sou mizik sa deja, m panse se yon trè bèl mizik. Ke moun yo, ke foumi yo, chinwa yo kontinye enjoy mizik la. Nou prale pou Mèsi feat Ansy Derose. Sa k pase, m panse ou te gentan di depi nan prezantasyon ou gentan di se yon track prefere w. E si w gon bagay ou pa t di sou mizik sa, Monchè, wè mizik sa menn. Mizik sa pou m onèt a yon nèg menn, se pa toujou fasil pou Ayisyen rekonesan. Li pa toujou, espesyalman atis ayisyen menm menn. Lè w pran Wendyy menn, lè w pran Wendyy, Wendyy se pa yon nèg, m ta di, medya tradisyonèl yo te pote vre. Ou wè sa m di w la, sa vle di depi nan kòmansman Wendyy se fanatik ki te pote l. Se pa yon nèg, m pran egzanp lan klè, se pa yon nèg tankou Kolonèl menn. Vin rive yon peryòd, mesye Kolonèl t ap mache mande, se pa pou m desann atis la non, men se verite menn. Nan tout emisyon l rive, mande fan, mande sipò fanatik, mande sipò, kòmsi, jiskaske Ayisyen te fini pa antre nan pitye menn, epi pou w gade menm Kolonèl sa k ap trete fanatik ti visye, ti grangou, e li konn ap bay 25 goud pou al manje. Yow! On lòt atis te ka fè sa men. Jeneralman mwen menm, e pa modèl ke nou lè la men. San dekoupe pawòl ou Mister Price. Jan de atis sa yo mwen menm, yo pot non atis kanmenm, men jan de atis sa yo, m pa wè sa m pral di de yo. Paske premye bagay ki gen, wi, premye bagay m gen, nèg. Se pou talè, eskize, se pou m te fè diferans antre travay Wendyy fè a e pou moun k ap neglije. M pa konn si w konprann non, lè nèg la respekte fanatik. Eskize, m t ap fè yon ti parantèz, se sa k fè san m pa pèdi fil dide w. Parantèz m t ap fè de nèg sa yo, nèg yo pa pwodui. Nèg yo plis la pou voye moute sou travay moun, krache sou travay atis men ou pa san bliye tèt ou se yon atis ou ye. Men lòt nèg te ka fè sa, talè JLJ, se sa m ap eksplike w la men lòt nèg te gen dwa fè sa. Ebyen ou gentan pale li, Kolonèl men se youn nan nèg men, se youn nan nèg m konnen k t ap mache kriye, mache bay tou grangou men nan tout kote li rive men yo, son nèg m te renmen pou odas li men, men o pwendvi Non men m pa gen pwoblèm a sa. Jiska prezan, ban m di w, odas, m pa gen pwoblèm, talè JLJ, talè. Mwen m pa gen pwoblèm avèk mwayen nèg la mete pou l pase a. Men fò w respekte mwayen an. Ou wè sa m di w la? Lè w t ap mache mande, ou vin jwenn. Ou pa ka, kounye a w pa ka kanpe anfas moun ki t ap ba w yo non menn. Kounye a, fanatik ki t ap sipòte w menn. Kounye a ou menm k ap kanpe, k ap di e, menm fanatik sa yo lè w voye 20 dola nan foul, k al di w m se tonton kolonèl, m achte patnè. Yow, trè grav, San fanatik yo pa t ap anyen. San piti yo pa t ap anyen. Spesyalman kolonèl, spesyalman kolonèl menn. Kolonèl e pa mizik ki met kolonèl kote li a, nou ka di sa klè menn. Odas li avèk nan pitye kèk fanatik epi yo vin renmen estrateji misye mete a epi yo. Lè w al jwenn, lè w al nan yon emisyon yo gen dwa envite w pou w bay ti komik ou, bay fè plake sesi sela, monchè, lè w bay ti komik lè w rive reyèlman ou pale, ou antre, ou fè yon jan, ou vann pwoblèm ou, moun pran pitye epi yo defann ou, yo jere w. Men kounye a menn e pa ou menm. Brèf, m ret, m pa ret twò, misye pa merite tout bagay sa yo tou. Bon, m pa, se yon bèl atis tou wi. M pa pral inyore, m pa pral degrade misye non men misye, m panse misye gen anpil, anpil vid, anpil fight lakay li menn. E jan l ap di a mizik mèsi a menn, se yon bèl tèks, trè bèl tèks. E m panse tout chinwa ka fyè de sa paske lè w gen yon atis ou renmen e ki rann ou love la nan fason sa ak tout onè, m panse se yon fyète. E jan n di a, e chwa a, se te yon bèl chwa, Ansy Derozan, e m ap pale de adaptasyon an, ki se yon bèl chwa. E menm si m wè yon ti pale anpil k ap fèt sou entènèt la tou menn, e nèg k ap pale, e Fantom te gentan gen yon mizik konsa, e li t ap pwodui bagay. Epi l pale anpil, ou konnen. Non, ou konnen fanatik ap toujou pale, men sa yo pa pwoblèm non. Li pa prale nan menm sans, li pa t fèt pou menm bagay. Nou ka toujou mèsi, men e pa pou menm bagay. Menm si ta pou menm bagay, m pa kwè e menm pawòl yo ta pral repete tou. Paske Ansy Derose pa vivan ankò, se jis li te kite yon klasik. M panse nenpòt moun ka itilize l, swa l fè yon sampling avè l, oubyen l pran vwa senp konsa epi l mete l sou li, epi pou l jis debat yon tèks. M panse se, brèf, m panse se toutafè nòmal, kòm se fanatik, fanatik pa gen menm zye avèk moun k ap analize mizik, fanatik pa gen menm zye avèk animatè, se sa k fè lè w se animatè oubyen tou ou se yon prezantatè emisyon ou whatever kèlkonk ou jwe yon wòl nan sosyete a, m panse fò w antre nan, fò w pa menm rantre nan lojik avèk moun w avèk, w ap enstwi yo. Lè w ap enstwi moun ou pa rantre nan lojik. Fò w sipase moun nan. Paske fanatik lan se yon kesyon fou, nou pase stad la deja. Ou konprann? Nou pase stad la deja. Ay, a nos jours la nou still fanatik. Men nou vin gon konpreyansyon de kèk choz epi nou la pou n aprann moun pito e de fè moun konprann men sa pa oblije nou pa oblije rantre nou pa oblije rantre nan menm bagay la avèk fanatik yo. Men kounye a la nou aprann pou n grandi pase jan Youssoupha di l la, m toujou renmen pawòl sa. E grandi a s on chwa l ye. Grandi a s on chwa men vyeyi a se yon obligasyon l ye but Anfèt pou mwen son bèl son bèl tèks, son bèl mizik e son bèl bagay. Misye eseye debat li eseye remèsye fanatik yo pou kote l sòti epi l rive la. Se gras a fanatik li yo, pa bliye jan w sot di a talè a, medya tradisyonèl yo pa t akonpanye l nan anyen. Depi sou 4 memwa, Wendyy kòmanse ap frape moun yo. Epi tou, e gon epòk, depi w pa gen Wendyy sou 4 memwa w pa alamòd. Tout sa yo se fanatik ki t ap fè yo. Ou konprann? Epi, s on bèl trak. Jan w wè w pataje avi a e konsa m pataje avi a, s on bèl trak. Epi m panse n ap pati pou uityèm mizik lan ki se Renmen. Jan w renmen l lan. Jan w renmen l lan. ki feat It's Woolly. Li pa mete feat non pou It's Woolly tou. Ou panse misye te ka youn nan atis Wendyy ap pwodui? Anfèt, li pa devwale non, men ta sanble sa, ta sanble. Li o kondisyonèl, mete l o kondisyonèl. M panse misye, li ba misye yon pakèt. E misye son, bon, e premye fwa m tande atis la tou. M panse misye son bèl atis. Depi lè m te wè misye poste, te soti tracklist lan, m te gentan al fè yon ti rechèch sou misye. Misye pa yon nèg ki twò koni, men misye gen, misye ap pwodui ti bagay li kèk tan. Misye gen talan. Men m poko chache misye, m pa pral ba w manti, se sou mizik la m tande. Men sou mizik, se yon trè bèl mizik tou, gen anpil moun ki renmen, bon nou gade se yon mizik nou ta ka di ki apwoksimativman enspire tankou All On Me. Paske se prèske menm, se pa menm bagay yo k di, men w ap gade se prèske menm mouvman yo, menm sèn yo. A Rutshelle. Rutshelle epi feat Wendyy? Yeah. Ah ok, wi, wi, wi. Se tankou prèske menm bagay la, e fason Wendyy fè l, e fason li renmen fi a fè l, ou wè sa m di w la, se sa. Epi tou, n ap gade Twouli k fè yon trè bèl travay. Wendyy ba misye tout devan mizik lan pou misye layite l, e misye vann tèt li trè byen tou. Sof ke n ap gade Wendyy pran jis dènye lè Wendyy, petèt se yon bèl chwa tou. Si Wendyy te gentan lage avan, lefè ke moun pa konn Twouli, yo te gen dwa pa chwazi ret tande l. Wi, m dakò. Ou wè sa m di w la? Se yon bèl chwa. So, se yon bèl mizik, se yon bèl mizik e. Ap kontinye fè chimen l epi m swete atis la rive pi lwen tou. Se sa m panse paske depi gen talan, depi gen foug, depi n ap travay. Menm si talan pa sifi, men m panse se prensip epi travay epi gen objektif epi m panse misye ap rive lwen, yon trè bèl atis. Yeah, Wendyy met limyè sou misye. Kanmenm. E se yon bèl albòm k ap kraze mond lan. Fò n fè ti djòlè sa tou paske ou konnen. Epi se yon rapè k ap fè l ankò, se sa k ban m plis fyète. Se yon rapè k ap fè l ankò. Rapè yo pa janm bay pou m fè bak. Pou m fè bak avèk moun ki te inisye mouvman rap ann Ayiti, nou konnen premye moun, premye moun, si memwa m pa fè m defo, premye moun ki ranpòte pri RFI dekouvèt la se yon rapè li ye, ki se Master G. Premye ayisyen, premye ayisyen alò, ou konprann, ki se Master G. Ou konprann? Epi, answit, se yon bèl mizik, nou pa gen pwoblèm a sa, epi nou pral pati pou 3, menm si mizik sa pa fin sòti nèt. Sa w panse? Chwa sa. Ebyen, mwen menm, bon mwen menm m panse se, epi tou, li menm, gon bagay m pa di sou albòm nan. Dènye track sou albòm nan. Gon bagay m pa di sou albòm nan. Tankou lè w pran mizik Men Li a, menn. Lè w pran mizik Men Li, ou pran Mèsi. Mizik yo sanble mizik konsè wi, menn. Yo sanble mizik fanatik ap chante avèk atis. M pa konn, ou ka pa fè remak sa nan albòm nan. Bon, e m byen di w, m byen di w deja, m poko tande, retande albòm nan, sa vle di gen kèk bagay m pa, men nan sa m tande yo, m eseye analize sa m tande yo, m eseye di sa m tande yo, sa k rive sou mwen, sa m konprann yo. M ap imajine m, si Wendyy, paske atis la gen estrateji l tou, si l ap vini, menm si anyen pa konfime ke li pral, l ap tounen sou sèn, men si l ap tounen pou l al jwe sou sèn, fò l kòmanse prepare sa yo. Ou wè sa m di w la? Wi, m dakò, m dakò. Se sa ke lè m ap tande mizik Men Li an, sitou vès Telo a, ou wè se mizik kote fanatik ap chante avèk atis. Wi, m dakò, m dakò, m dakò, m dakò. Pou m ale sou mizik 3, m pa t atann sa sou 3 paske m te atann mizik la t ap soti, li t ap, sitou se li k leve albòm, e tit albòm nan. M panse l ta pral se tout antyè m t ap jwenn mizik la, men se pa sa. Se Wendyy jis prezante nou traka sou mizik la, e kote ke li fè w santi ke traka ta pral bif. E petèt se yon anons, yon anons, men l fè w konnen pwojè a dèyè, pwojè a dèyè, m pa konn si jan m konprann li konsa, mwen menm jis konprann. Petèt ou ka jwenn yon 3 mas, yon 3 mas, e ou jwenn yon lòt pwojè Wendyy, epi tou, e mizik 3 anonse albòm nan. E pa menm mizik, m di nou yon pwojè. Yon lòt pwojè. Yeah, li gen dwa. Ou pa janm konnen atis la twò byen vante. Wi, m dakò, m dakò, m te fè remak sa tou wi. Men kote 3, m panse nan ti bout misye bay goute a, m panse fanatik yo rete sou swaf yo. M sa, m panse, kòmsi se yon vrè djètlemenn, wi, se yon vrè djètlemenn. Se kòmsi se yon nèg k ap, yo, m pran egzanp sa, e kòmsi se yon nèg k ap koutize yon fanm, li toujou, kòmsi li konnen fanm nan renmen l, men l toujou ba fi a yon anvi, li pa janm fin di tout bagay nèt. Epi fi a toujou gon swaf. Kèt. Ebyen son lòt strateji. Wendyy te konn fè bagay yo tankou Wendyy li k parèt a bagay 3, 3, 3, 3, 3 janvye, 3 6, 3 mas, 3 zè, 3 segond. Epi misye chanje l kounya, men m panse se bagay sa yo tankou bagay, si w pa t konn bagay sa yo nan rap kreyòl men. Pou yon nèg ap anonse yon pwojè anndan yon albòm. Wi, enben sa m ap di w. Sa vle di mwen m panse videyo klip pase pa bliye nan ti bout misye lage a, misye di m panse rès 2 yo ap, rès 2 yo ap videyo klipe. Sa vle di, ou konnen, sa gentan tou moutre w, li tou moutre w l anonse l a tout videyo. Ou konprann? Pou rete sou fokis. Kòmsi pou rete fokis. Pase nan moman la pa gen kenn chinwa, kenn fomi k p ap veye. M panse chak jou, chak jou yo tcheke la y ap veye videyo 3. Yo bezwen, yo swaf 2 vès ki rete yo paske mizik la e 3 l rele. Ay di nan ti interlude, interlude ki fè nan mitan mizik la. M panse misye tou anonse kòmsi rete 2 vès dèyè. Paske se 3 mizik la rele. Ou konprann? Se te 3, 3, 3, 3. 3, se traka, epi kisa, chinwa, kisa ankò? Epi lòt pèsonaj la. Wi, lòt pèsonaj la, m pa raple m. E sa vle di misye prezante l an 3. Sa vle di pa gen jou. Menm mwen menm pandan m ap pale avè w la la, depi m moute. Bon mwen m te menm panse, nan jou a, misye t ap lage l a 3 zè. E sa fè m di, veye 3 zè, 3, ou konprann, 3 segond. 3 minit, 3 segond. 3 minit, 3 segond pou n wè si misye p ap lage videyo a. M vin rann kont misye, e sa k fè m fè analiz sa, m menm pataje menm ide avè w, e sa fè m panse ta sanble. Bèlè petèt an mas, epi le anndan, jan w sot di a, anndan videyo l ap sòti al tou anonse yon lòt pwojè. Ou konprann? M panse se yon bèl bagay. Yeah, pou n konkli mwen menm JLJ, man, se yon trè bèl albòm, m satisfè de albòm nan. E travay la fèt, e chif yo la. E m pa konnen, m pa konnen JLJ si w te gen chif yo. Top. Si w te gen dwa bay pami top jan n ap gade meyè albòm, meyè albòm ki gen plis ekout sou iTunes, ki vann plis yo. Ki vann plis pandan semèn sa yo. Pase misye bat yon rekò an Frans. Nan mwen de inèdtan, misye fè, misye pase dezyèm. Yon albòm ki gen 45 minit anviwon. Albòm rap kreyòl wi mesye. Albòm, wi. Sa vle di m panse, m panse. Nan top 100, nan tout kategori konfondi, Wendyy se 3, se dezyèm albòm ki vann plis, ki gen plis ekout sou iTunes an Frans. Alèz, wi. Pou Repiblik Dominikèn, kòman li ye? Klasman. Misye premye. Misye premye. Nan tout kategori konfondi. Bahamas, misye premye. Tiken Taikos, misye premye. Kanada, misye dezyèm. An Frans, misye still dezyèm. Epi. Etazini, misye te dezyèm. M kwè misye desann kounya. Misye desann twazyèm. Misye desann twazyèm Etazini kòm albòm ki plis vann sou iTunes. Pou w gade, m ap gade misye, m ap gade Jay-Z, Beyoncé, Meek Mill, Rick Ross, J. Cole. On pakèt gwo atis wi mesye, w ap gade albòm yo dèyè pou wè Wendyy anlè a. Wi, eben, se sa, travay la fèt, travay la fèt. Epi, m panse atis, atis yo ta sipoze wè yon lòt jan, sitou rapè yo. Sitou rapè yo, paske sa yo se fyète yo ye, sa yo se fyète yo ye, nèg a se ayisyen li ye, nou menm nou se ayisyen nou ye. M panse, tank misye rive pi wo, si n ap challenge li, n ap rive pi wo tou. Men nou gon fason pou n fè sa. Se pa nan denigre nèg la n ap fè sa, se pa nan voye moute, se pa nan desann valè l. Ou konprann? Men, m panse sa misye ap fè a la, sa misye ap fè a la, e gwoup konpa gen dwa fè l deja. Men m poko janm, m poko janm wè yon atis. Mwen menm pèsonèlman, m poko janm wè yon atis ki rive nan nivo sa. Jel Joe panse gen gwoup konpa ki fè bagay sa a? Pou soti top, pou ap soti nimewo 1 nan klasman iTunes. Mwen byen di, tankou e pa, tankou mwen byen di. Mwen byen di. Sa ka rive, mwen byen di. Sa ka rive gwoup konpa fè l. Men mwen m menm nan moman la, mwen m plis, kòmsi sa m ap viv li. Tout moun ap viv li nèt. Kòmsi pou yon atis ap domine, ap domine. Li te fè l deja nan dezyèm pwojè l te sòti a. Wi, m kwè nan dezyèm pwojè l te sòti a. Nan moman DJ Kerlip te soti yon pwojè. E DJ Kerlip te an premye, e nan menm moman, epi apre yon ti bout tan, Wendyy soti pwojè a epi li tou pase devan l. Sou patwon an, patwon an m kwè, li pase devan l, ou wè DJ Kerlip k ap fè videyo kote l ap di konsa, li desann albòm nan, non sèlman li desann pri albòm nan, epi l ap fè videyo li di li wè gen moun k ap pase devan l, fanatik yo fò nan al achte albòm nan, poutèt sa l desann albòm nan. M panse se deja s on batay. M panse Wendyy fè fyète rap ayisyen an nèt, bon mizik ayisyèn nan nèt, men sitou pou rap, kote moun nèg yo pa vle ini yo, nèg yo pa dakò sa, men m panse Wendyy, albòm nan ap fè chemen l. Wendyy ap fè chemen l, album nan ap fè chemen l, epi m panse nan gran jou k ap vin yo, Wendyy ta dekwoche, ta sipoze dekwoche de kontra ekstra ekstra. Ou konprann? Ou konprann? Paske misye travay pou sa. Jiskaprezan misye travay pou sa, misye ap fè sa ankenn atis ayisyen poko fè. M byen di. Ankenn atis ayisyen poko fè. M pa ale pou rap sèlman. Dèyè nou mèt sote ponpe. Nou mèt sote ponpe. Mwen menm m di l, sa angaje m mwen menm ki se JLG ki prezante emisyon Viva sou platfòm Kabrèt News lan. Sa angaje m mwen menm. M panse pandan m ap pale avè w la pou moman sa, Wendyy se meyè rapè ayisyen. Ayisyen. E sitou k ap evolye nan makèt ayisyen an epi tou ki fè mizik an kreyòl. Jiskaprezan m ap pale avè w la se meyè atis ayisyen. Alò w di meyè atis ayisyen oubyen meyè rapè ayisyen? Meyè rapè ayisyen epi tou meyè atis ayisyen. Pou le moman m ap pale avè w. Meyè atis ayisyen. Bon brèf, Djèldje, mwen menm se te yon plezi pou m te la avèk fanatik yo e avè w pou n te pataje ti tan sa. E se non an ankò se Mister Price. E pa bliye tout fanatik e k ap swiv emisyon an sou Kabwèt News, abòne a chanèl lan e kòmante, pataje epi tou nou di w mèsi e pou yon pwochèn fwa. Dakò, dakò, m te konprann ti analiz sa, m te byen trè kontan, trè kontan, mwen menm avèk Mister Price ki te la sou Viva, e nan emisyon Viva avè nou sou platfòm pa w la ki se Kabwèt News. Pa bliye, ankouraje travay la, abòne, pataje. N ap toujou la pou ou, n ap toujou la pou n enfòme w epi analize kèk bagay avè w. Analize kèk mizik, alò. Epi, m panse nou gen inik sponsor nou nan emisyon an, m t ap bliye, mesye, m ta pral mouri, mesye. M t ap bliye, Emezena Entertainment, ki la avè nou, si w bezwen fè foto, gradyasyon, epi kominyon, batèm, e kèlkeswa jan w vle fè foto a, depi se photoshoot, tcheke Emezena Entertainment, ou p ap regrèt sa. M panse nimewo a se 44 33 epi 52 62. Ou mèt rele nan nimewo sa, w ap jwenn sèvis nòmal, w ap jwenn bon bagay. M te kontan la avè nou pou emisyon Viva sou platfòm pa w la, ki se Kabwèt News. Epi, yon lòt fwa, n a kwaze ankò. Baw, bay.